5, vèsè 22, li di, Femmes, soyez soumises à vos maris comme au Seigneur, car le mari est le chef de la femme, comme Christ est le chef de l'Église. Or, de même que l'Église est soumise à Christ, les femmes aussi doivent l'être à leur mari en toutes choses. Maris, aimez vos femmes, comme Christ a aimé l'Église et s'est livré lui-même pour elle, afin que la sanctification de la parole de Dieu. Pitit Dye gran. An, pitit Dye gran, yo site non nan Bib la. Pandan pawòl Bondye a di ke fanm nan, ou dwe soumèt a tout sa mari w di w. Se sa. Mwen pa gen timoun te jèn non mwen. Li di tou, mari a, li se chèf. Men chèf n ap di a, se pa chèf a bout baton. Se sa. Ou tande, sitwayen? Se pa chèf kote. Dema fè respè w. Se man ti zou, se ti zen ou ye, se pou pran mari w, anseye li, ba l manzè alè. Pitit mwen, ba l manzè alè, yo ba l manzè alè, w ap gen mari w. Sa misye gen la? Men l ap kriye depi talè l ap kriye la. Byeneme, lè marye. Se manman misye ki pale a. Sèl sa m ap mande nou, m ap mande nou ke nou kenbe maryaj la onorab. Paske maryaj li sòti nan syèl. Mezanmi l ap kriye san rete l ap kriye. Kèk adiltè l fè wi. Kèk adiltè l fè ki fè l ap kriye konsa wi. Ah Dema avèk ou adiltè Dema. Se manman li ki pa nan maryaj la avè l, l ap tiye pou manman l nan maryaj la avè l. Mwen menm e ou menm w ap kriye la tou. Fòk ou. Menm manman matant mwen pa nan maryaj la tou l ap kriye a. Non, se ou konnen lè moun gen pitit fi li, li pral livre l ba yon nèg. Li sa fè l mal. Nou konnen se Dye, lè w pral pran yon chaj parèy, mwen menm tou, lè mwen ta pral antre nan sa yo rele le mariage, m te twouve se dur, e pou m ta pral pran yon fi mete sou responsablite m. Li pa dous. M te kay manman m, di maten sa, lè m te kay papa m, se te yo ki t ap gade m. Men kounye an se mwen ki pral bouske lavi jan yo di a, pral chèche lavi patou e ayè. Mwen okipe madanm, okipe pitit. Men frè m, m ap di w kouraj, paske fòk ou te antre nan sa yo rele le mariage. Amèn wi. Frè m, bagay di wi, kòm ou pa andeyò, pou ap kenbe ou chak 4 è di maten pou tchake frè m nan. Dlo frèt, dlo cho. Pran w wi. Ou konprann si dlo tou. Maryaj se pa yon jwèt, pito yon chaj. Anpil moun chwazi di mwen pral marye. Genyen ki marye se pou byen. Genyen tou ki marye se paske yo wè paran fi a gen kras. Genyen ki marye se paske yo wè paran gason an gen kras. Men maryaj sa yo pap dire. M ap mande nou, se pou nou marye dans l'amour, car Dieu est amour. Se Dye ki di, Alelouya. Louya, louya. Amen. Amen, amen. Li di ke chak òm sa fam e ke chak fam è son òm.